gon nèg ki gon manda ke pèp la konfye l pou yon travay, pou l pran l pou l ap fè machandaj. Ok. Anel, èske ou pa estime ke senatè Patrice Dumont, se kòmsi m ta di w ke kabrit fin pase, l ap rele fèmen baryè, e nan dokiman ke l fè sòti a, l di bon, ann kite, selon la lojik, ann lage kesyon an nan men UCREF, ULCC e Lakou dè Kont pou yo trete kesyon sa a san delè. E lè sa kounye a la, paske yo pa ka, palman an pa ka ranplase yo. Men palman an gen misyon tou pou l mennen ankèt pa l, menm jan avèk ULCC, UCREF e Kou dè Kont, Anel Belizaire. Bon, m p ap opine sou pozisyon yon senatè, paske Bondye ban m kapasite pa m ke m ka pwodui. Tout moun gen kouraj pa yo. Si l panse ke pran responsabilite pa l la, se lage l sou do yon lòt antite, alò sa se sa desizyon. Mwen menm m pa ka opine ladisu. Men la seule chose que je peux dire au peuple haïtien, la bataille ke nou dwe mennen an, li pa dwe gon kategori ladan l. Menm kan nou jwenn anpil senatè ki ap sakrifye yo pou yo fè respekte manda popilè ke yo konfye yo a, men nou jwenn tou dè senatè ki vle pran pou yo fè yon magazen. Nou konnen ke gen de moun anndan peyi an, se yon balèn yo limen dèyè yo menm pou yo pa janm fè okenn ak donètete, de sitwayènte. Sa Sena de la Repiblik la ap fè a la, mezanmi, li pa akseptab. Se ke kèlkeswa jan yon moun dan lopozisyon di m w ap goumen jodi an, fòk ou goumen san mèsi. Paske gen senatè onèt, men di fèt ke gen plis de senatè malonèt, batay la oblije rive sou yo. Se pa vize sèlman legzekitif, paske jodi a se yon prèv palpab pou kapab montre nasyon an ke mesye yo osi mechan ke moun y ap kritike yo. Ok, Anel Belizaire, ki lekti ou fè de tout moun ke yo endekse yo, yo tout di yo menm, yo lave men yo, yo inosan? Kòman ou konprann sa? Bon, ça il revient à la justice. Konprann, pour moi, ils sont encore innocents. Ils sont pas des coupables. Parce que la justice ne s'est pas encore prononcée. Alors, c'est pour ça que mwen menm m ap di, mesye dam de l'opposition yo, gon batay, mezanmi, ki enpòtan e fòk nou fè l. Se batay contre les parlementaires corrompus. Jodi a, de quel droit pou yon senatè twouve pèmèt li pou l ap negosye sou manda pèp la ba li pou l fè travay li a? Se la mon problème, e m swete ke moun k ap goumen yo, pou yo chita, pou yo panse yon batay reyèl kote ke y ap jwenn tout pèp ayisyen an ki anbake nan batay la. E sèt batay jodi a, nou wè chemen an trase devan nou, n ap met tèt nou ansanm pou n swiv. La bataille contre la corruption pou anpeche peyi a, ok, gade vers l'avant pou l sispann tonbe nan poubèl de malpwòpwete du reste du monde entier. Ok. An mèt fwa ke m wè w lonje men bay opozisyon an, dayè, m t ap tande w, ou di ou ekri divès sektè nan opozisyon an, men se kòmsi yo pa okipe w. Kòman w konprann sa, Anel? Bon, nou gentan pa goumen menm jan, paske mwen klè ak tout moun nan lopozisyon an. E jodi a ankò, konpòteman de sèten senatè vin reafime pozisyon m nan ankò. M pa nan vle pa vle fò l ale ak pèsonn. Jodi a, pèp ayisyen an gen twòp ane nan goumen, nou menm lidè, fòk nou aranje nou pou nou pran pouvwa lan, pou nou kapab montre l ke sa n t ap denonse a, n ap fè mye ke sa. Si atravè de pouvwa ke nou pran an, ok, e le président de la République, mesye Jovenel Moïse, pa konprann nesesite, ok, pou l resezi l, pou l fè peyi a mache, lè sa a nou al nan goumen pou nou voye l ale. Men ojodwi, ok, la batay, se pran pouvwa pou jije lè kowonpi, pou mete vrèman lè volè vrèman petèt deyò, pou n montre pèp ayisyen an ke nou ka fè mye ke vòlè sa yo, sa n t ap kritike yo, nou gen kapasite nou menm pou n fè mye ke sa. Mwen, ban m yon refleksyon René Préval ki te mele dada m peyi a kraze, mèt fè 5 an m nan. Sa w panse de sa? Bon, mon frè, e m pa t janm te tande Préval te di l. Ah, monchè, Anel, pa fè sa. E m poko janm, non. Ah, pa fè sa, pa fè sa. Ou nan peyi a, Anel, dayè w ap fè politik, gen moun k ap gade w. Non, non, pa fè sa, Anel, pa fè sa. René Préval pa. M pa di w li di sa, non. Ou konprann? M te toujou anti Préval. Préval pa janm kanpe devan nasyon an pou l di peyi a mèt kraze zafè l depi l fè 5 an. Jamè. Il ne l'a jamais dit. Ok? Il ne l'a jamais dit. Grangou klowòks. Non, grangou klowòks sa vrèman, sa k te genyen. Li pa t chèf gouvèneman, li pa t gouvèneman. Li te la pou bòn mach enstitisyon. Se ke mwen m toujou di w nèg. Le président de la République est le garant de bonne marche administration publique la, Anel Belizaire. Non, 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 non. Prezidan se garan bòn mach enstitisyon yo. Enstitisyon yo. Men l pa enstitisyon yo. Se pou sa k fè ke pèp la bay parlemantè yo yon manda pou kapab mete moun ki pou al dirije enstitisyon yo. Lè y ap mal dirije, fòk otorite sa yo pran responsabilite yo pou montre nasyon an ke moun sa yo k ap aji an, y ap mal aji. Alò, jodi a, ankò yon fwa, sa pwouve pèp ayisyen an ke nou gen two de malfra o nivo di palman ayisyen ki toujou wè enterè pa yo. Y ap konplote toujou contre l'intérêt de la majorité. Se sa ke jodi a pou pèp la konprann, e lidè de lopozisyon yo, se nan nivo sa a pou yo mete tèt yo tou, pou yo ka mye, ok, mennen batay lan, paske genyen rezon pou gen batay. Ok. Rezon yo anpil. E mwen, an nou rete nan sektè opozisyon an, Anel, ke ou lonje men ba yo plizyè fwa, yo ekri w, ou ekri yo. E, men, èske pa gen posiblite pou chita a Moïse Jean Charles, André Michel et autres? Pou jwenn yon sitiyasyon pou kapab, omwen, sa y ap chèche a pou yo jwenn li. Kwake ou menm ou pa nan voye ale. Non, m pa nan vle pa vle fò l ale a. Paske vle pa vle fò l ale a, se pa la solisyon. Paske nou voye ale a ment fwa deja, nou toujou mal vrèman e sène batay lan. Jodi a, se moun ki pou al nan prizon, al nan prizon. Ok? Paske chak fwa nou voye l ale, tout bagay vin a zewo, nou pa janm retire pèp la, ok, nan sa ke li ye a. Jodi a, m panse ke esansyèl, se goumen pou nou gon espas a pouvwa, pou nou montre pèp la, lè n te envite l nan batay, li te akonpanye nou, voilà ce qu'on peut faire. Et on va faire de notre mieux pour faire mieux, afin d'avoir et l'accompagnement réel du peuple pou nou kapab mennen peyi a kote nou dwe mennen l la. Se la ke m kwè. An nou antre nan inisyativ kolektif 4 desanm nan, paske mwen eflere l talè a, e ke yon mach pasifik contre la corruption. Èske ou pa panse se yon mach Immaculée Conception, tou senpleman? Bon, sa se ou menm ki pou panse. Mwen m pa ka panse pou pèsonn. Anel, Anel, n ap brase lide. Mwen di w li, mon frè. Mwen m di w ka se yon mach Immaculée Conception. Non, m ta di w, se ou k ap panse. Se sa ke nou fè pi byen vrèman an Ayiti. Nou pa janm gen kouraj vrèman petèt pou nou akonpanye, men nou toujou prè pou nou kritike. M pa kritike, non. Ki inisyativ mye ke nou fè, ok, pou n ap di mach Immaculée Conception? Kisa ke w antreprann ki mye ke sa? Alò, jodi a, fòk nou fè yon efò ak tèt nou. Li lè pou n sispann kritike pou ryen. Ok? Ann wè si n ta akonpanye. Paske se sa k fè mal peyi a. Tout Ayisyen toujou prè pou kritike, men yo pa janm prè vrèman pou kontribye, pou fè anyen k serye. Li lè, li tan pou n sispann kritike. Si n pa ka akonpanye, fèmen bouch nou, pa di anyen. W ap dakò avè m tou, Anel, se pa e ou ka konte valè mach pasifik, valè manifestasyon nou fè nan peyi a, bagay la rete menm jan. E alò? Sa vle di ke pou m tonbe menm jan avè nou, kritike san m pa janm fè anyen pozitif? 1, 2, 3, 4, des choses positives. E pa viv n ap viv, se pa imen nou ye, se pa batay pou n toujou kontinye ap batay, jiskaske yon jou rive ke nou jwenn yon kategori de moun ki met tèt yo ansanm reyèlman pou fè yon batay. Alò m pral fè menm jan avè nou, kritike, kritike, kritike toutan? Non. Mwen menm m ap pwopoze, e m gen kapasite ke pou m pwodui. Se sa m ap fè. Lè yon moun fè yon bagay, ok, avan ke pou m kritike l, fò m ka fè mye. E depi m pa ka fè mye, se akonpanye pou m akonpanye l. Paske mwen, m ap chèche yon lè pou m ta gen yon peyi, menm jan ak tout lòt moun yo gen peyi yo. Jodi a, nou menm, nou kritike twòp. Nou pa janm pwopoze. Jodi a, e ann fè an sòt ke n ka pwopoze avan n vin kritike. Bon. Paske mach la, mwen menm, m apiye l. Mwen mande tout sektè de lopozisyon ki di ke y ap batay kont la koripsyon. Sa, mach sa, se mach ou l ye. M pa bezwen konn kiyès ki òganize l. M pa bezwen konn kiyès moun ki fè l. Men mach lan, se mach tout sitwayen avize, menm, ok, moun m ka di ke ki pa dwat yo, si y ap pale de peyi e yo gon manda popilè, olye ke y ap negosye manda yo a pou pwolongasyon, ok, men travay sa a, li oblije fèt. E pou l fèt, se pa yon moun ki pou fè l, se nou tout. Otrejou, Paske peyi a malad. Otrejou, m te genyen Jean Robert Argan, Kolektif 4 desanm kòm envite la, e li t ap pale de kesyon rapò a. Li menm, li di m, Kalas, ekoute, m trè konsyan ke gon fenomèn kòripsyon k ap kangrene popilasyon an, peyi a. Il est temps pou nou jwenn yon solisyon pou nou rezoud pwoblèm sa a. Men se kòmsi m ta di w, atravè sa l ap di Anel Belizaire, li montre ke vrèman li gen volonte. Men se pa, mwen menm sa k fè m poze w kesyon, se pa, èske w pa estime se yon mach Imakile Konsepsyon? Se paske, dèfwa gen moun ki gen volonte, men moun ki bò kote l yo, se pa deviz yo sa, se pa objektif yo sa. Paske dèfwa, ou konn wè, menm bouwo a ap pwone ke l di l inosan. Kòman w konprann sa?